Hi guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la m pote yon ti prank pou nou. M ap ranje kamera m. Mèsi kamera mwen. M pote yon ti prank pou nou jodi a. M pral prank Carmen. M pral fè l konprann ke m konnen l pral pran defans mennaj li wi. M pral fè l konnen ke mennaj li ekri m, mennaj li fote, voye foto bagay la ban mwen. Pou m wè reyaksyon l. M ap wè si prank li. Kamera sa la menm lè l ta voye je l, li pap wè l. Carmen! Carmen, ou nan TikTok? Men manman w! Manman. Fanm frekan. Kote w te ka manman m sa? Ou ti retay fanm ou ye. Men ka manman w mwen manman w ankò. Kote w t ap pase? Rete! Sa w genyen kè w kontan konsa? Ou bezwen konn sa m gen? Vin chita pitit, vin chita, yon bagay m bezwen di w la trè serye. Non, pa fè sa, e nan videyo m ye, m ap fè bagay TikTok mwen lòt bò a. Ey, pitit tout kò m ap pike m, santi m gon pikotman. Ou pa janm pa sou griyen dan, ou sanble yon bòy. On selfie, ann ale. M a fè pou ou talè. Sa m ap di w la la, m konsantre m pou m di w li anvan m pa chanje ide. Pale la. Y ap met tèt mwen deyò m pale. Rete! Foli pitit ou gen la, Olivia. Men mwen. Semèn pase, m resevwa yon mesaj sou telefòn mwen an, sou nimewo sa. Sou Natcom. Fò m met milèt pou m ka byen tande w. Ay bby, m gade mesaj la, m di ay bby kiyès sa ankò? M pa reponn. Epi nan pita m tande moun nan di m, bonsoir manmi, comment vas-tu, comment a été la journée? M ap pale! Oh, depi kilè pye m pa t ka al sou ou? Men m ap pale avè w, mwen ka tande, sa m ap di w la trè enpòtan. M ap tande w! Lè m met pye m atè, san vide nan pye m. E vre wi. Pale non. On moun ekri w ay bby. Sa l gen? Lè m ap sou dezyèm mesaj lan, lè m afiche foto a, m wè se foto mennaj ou an. Foto kiyès? Foto mennaj ou an. Ok, dizon foto fiyanse w lan. Epi, m ekri l yon mesaj, m di l, Ou twonpe dadrès? Kòman m ka ede w? Li di m, non, m pa twonpe dadrès non. E sa se nimewo Faby, bagay. M di wi. Li di m pa twonpe, m pa twonpe nimewo, m se entèl, bagay. M di men w se fiyanse kanmenm, ki rapò m gen avè w? Kanmenm gon pwoblèm, poukisa w ekri m? Epitou w ap di m bby, w ap di m manmi, sa k pase? Ekoute, ban m di w yon bagay. 1, ou konnen de moun w ap pale an li pa la. Ok? Men m pa di w moun nan jwenn avè m, m di w moun text mwen. Men kòman l fè gen nimewo w? Non, kounye a sa se ou k pral di li paske w pa janm met kò l sou telefòn ou. Sa se ou k pral di li. M pa gen anyen nan kache, sa w ap pale la. Non, telefòn ou sipoze gen kòd sou li, ou pa oblije gen yon bagay w ap kache. Li rele, wè sa li rele pòtab. Wè w toujou ap goumen avè m, di telefòn mwen gen password batiman sou li. Sa rele pòtab. Fè silans. Paske m konnen trè byento ou pral marye, m pa t ap di w sa m ap di w lan la. Men, mwen oblije di w li pou fè trè atansyon. Fò trè vijilan. M pa di ke fiyanse w la li pa yon bon gason. Ou konn kisa l fè? Li voye foto devan l ban mwen. Li voye ban m wè berejèn nan. M gen tout prèv yo la, si tout fwa ou pa ta kwè m. M pap ba w manti, pa gen maladi, pa gen lanmò, men sitiyasyon sa li delire wi paske ou gon nèg depi w wè se nan antouraj ou pou wè je l tonbe. Ban m di w yon bagay, m gen yon bagay lakay mwen ki ka parèt absid pou ou, ok. Lè m nan yon relasyon premye sa m fè, m baze sou konfyans. Ok. Non sèlman ke m baze sou konfyans, M baze tout sou dyalòg. M pa pran tripotay nan men moun deyò. Ou ka toujou di m ke w kouche avèk nèg mwen. Non, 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 se pa sa m di. Sa pa sot nan bouch mwen. Se yon egzanp m ap ba ou. Ou ka toujou di m ou kouche avèk yon moun ki nan vi m, whatever sa l ta ye an. Men m p ap janm believe. Toutotan ke m pa wè. M espere ke si yon bagay konsa fèt, ou ta sipoze gen yon prèv. E dans le cas contraire, si ou pa ka pwouve sa w di an, se paske se l'inverse non ban m. Ou petèt pran nimewo an sou telefòn mwen, paske ou konnen m pa konn met kòd sou telefòn mwen, and apre sa w fè sa. Faby, Si ou panse, non, non, si ou panse m pran nimewo an sou telefòn ou, epi m vin rakonte w istwa. Dabò ban m di w yon bagay. An nou bay sa vag. Ok, nou kite sa la. Ok, ou mèt al nan TikTok, an nou bay sa vag. Bon, prèv yo sou telefòn mwen, m te konte montre w yo, bon, ann bay sa vag, ok? Montre l! Non, n ap bay sa vag. Se sa k pral fè m kwè w. N ap bay sa vag. Si w pa ka demontre sa w di an, se ke l pa verite. N ap bay vag. Nou mèt bay vag. Et tu sais bien. Wouyy! Kanmenn. Tande, avèk ou menm m pa ka gen pwoblèm. Ou pa di ke se mwen menm ki pran nimewo an? Yes, si w pa ka demontre sa w fè an, si w pa ka moutre m prèv lan, se paske se ou k fè l. M ka konprann ke ou atire pa li. Bon, valè jèn gason ki bo, elegan, sa ka toujou rive ke zye w baze sou relasyon. Menm lè ke relasyon konplike, zye w kapab sou relasyon, epi ou pa wè kòman pou defann ou. Sè m, ou ka kontinye TikTok ou silvouplè? Yes, m pral kontinye. Pwouve m sa w di an. Non, m pap ba w. M pap montre w ankò. M bay vag. M bay vag. Telefòn mwen toujou nan men w. Piske telefòn mwen toujou nan men w, sa ka rive. Men m twouve li absurde. Sè m, ou ka al nan TikTok ou silvouplè? Sa fini la. Al nan TikTok ou. M pa konn, franchman, m pa konn sa k te pran m ki fè m te di m ap vin di w bagay sa. M konnen w ta pral defann mennaj ou, se vre, men pa nan nivo sa. Pou soti pou ensilte m. Oh. On grenn bagay m konnen ke tou lè jou moun w ap kwaze sou chemen yo p ap tankou Faby. Ha! Gen on moun l ap pran nimewo l, l ap rele ekri l, l ap fè l sa, ou p ap menm pran sant sa l fè a menm. Alevwa pou w ta konnen. Hum. Ou mèt al kontinye TikTok ou. M vle w pwouve m sa w di an. M p ap montre w anyen ankò, ok? Donk, ou dakò avè m ke se ou k nan manti avè m? Wi, m dakò e mwen menm ki nan manti avè w. Faby, kite m montre w yon bagay. Kijan pou sa ta fè fèt? An? Fanmi m, yon moun ki nan vi m tou ka toujou wè w, paske nou jwe ansanm, nou sòti ansanm, nou pale ansanm. Men de la a dire ke li pran nimewo w, kòman? Ok, fè kòmsi m pa t di w anyen, al nan TikTok ou. Non, sa w di an, li pa nòmal. Ou vle ke m separe relasyon m, se m toujou di l ke relasyon m konplike. Non, sa ki nòmal, se ke se mwen ki pran nimewo a epi m vin di w sa, so. Venant de yon moun ke m avè l jamè, m pa kwè sa. Ok. E se jan m sot di w lan, m toujou fè patenè m konfyans dabò. M pa di ke m pa fè w konfyans antanke kopin, men, sa w di an ensiltan, Faby. Ok. E m konnen ke majorite moun Pòtoprens, majorite zanmi, yo pa renmen wè byen pou moun. Oh, apa w te la toujou? Apa w te la toujou sèm? Mwen menm m panse w lwen nan sou nan nenpòt 5 videyo sou TikTok la. Ou mèt ale, m bay sa vag. Fè kòmsi m pa t di w anyen. Si tout fwa se yon manti w ap fè, si tout fwa ou di sa w di an inikman pou fè m pèdi konfyans nan moun ke w ap pale an, m pwomèt ou Faby, vizaj Carmène sa ap chanje. Ou tande sa m di w la? E sesi m seryez avè w. M espere ke sa rete deyò pwodiksyon an. M espere ke w pa al repete sa w di m nan. Si tout fwa se ta vrè. E si se pa ta vrè? W ap peye. Epi tou, prete m telefòn ou an. Paske m pa anvi deplase la konsa. Oh! Bon w pa kwè m, ou di se mwen menm ki fè l kounya pou m ba w telefòn nan. Cheri, m pa konn ki telefòn m ap ba ou. Epi tou, ou mèt al nan TikTok ou. Tande, sou relasyon m nan mwen di w w ap prete m telefòn nan. Sou ki relasyon? Relasyon sa w ap pale an. Ou pa di ke pa tann nèg ekri w, li di w this, li di w that, e l menm montre w foto devan l, fè 8 an kòman foto devan l lan. Ou pa di m ke se pa vre? Yes, mwen di sa. Se paske m kwè nan moun nan, se paske m kwè nan relasyon. Sè m, kontinye kwè tande, kontinye kwè. M vle w ban m telefòn nan. Non, m pap ba ou l. Faby. M pap ba ou l. W ap ban m telefòn nan. M pap ba ou l. Sa e telefòn ou. Ranje kò w. Gad koze! Lage. Ah ben ok. Met password lan sou li. La w ap met password lan, sinon m kraze l. M serye avè w wi. Met password lan sou li. Faby! Faby! Faby, jwenn ti paj la. Faby. Ou kraze l, w ap renmèt mwen l. Sou 3. 1, Faby, met password la. Sa se manman Faby, jan w sot di talè a, e manman. Non, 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 pa kesyon de manman. Sa w di an, fò w pwouve l. Te kwè w di w pa kwè m? M pa kwè w, men fò w pwouve l. Si ou pa kwè m al nan TikTok ou ban m telefòn mwen. 2, Faby, password la. 3. Hohohoho Hey! Sa w gen la? Nou wè bagay yo? Èske nou wè bagay yo? Carmen manke kase kou m, manke kraze telefòn mwen. Men kòman moun sansib pou menaj yo. This your prank baby. Bow! Wè si m ta di w m t ap prank ou jodi an, ou t ap di m manti. E w konn sa k bèl la, ou kanpe anfas kamera, w ap defile, w ap pouse dèyè yo. M ap lage l konsa. M ap lage l konsa. Fanatik yo nou wè. Men kòman moun defann mennaj yo. Ou vin di moun nan yon bagay pou byen, li pa kwè epi li akize w nan plas lan. Sa w gen la? Ou sanble sezi, a wè w pa di, a wè w tou ret bèbè. Non. Se pa ke m sezi non. Se kwa alò? Se pa ke m sezi. Ou ap vin di m oh mennaj this, mennaj that. Ou pa gen dwa fè m sa. Vrèman. M te ka kraze telefòn nan. Erezman atè a gen kapèt. Vrèman. Ou t ap pèdi l. Nou wè vrè vizaj Carmen fan yo. Nou wè vrè vizaj li. Donk pa okipe l kap vin pran pòz ti inosan l. Nou wè bagay yo. Sa te ka rive nenpòt moun ok. Sa te ka rive nenpòt moun. Non se serye, si w kite m al ba w telefòn nan m ap efase l. Sa te ka rive nenpòt moun. Ou pap efase anyen. Ou pap efase anyen chouchou m. Fanatik yo te mande m yon prank, bon m pa konnen m ban nou sa. Si l pa bon na di m, m a refè yon lòt. Bye guys.